Èske nou pa tande prezidan Bukele fenk frape Abinader la ankò? E misye tèlman frape fò grapyay, li met kaye misye yo pwòp. Gade yon kaka! Fò m al pran linèt la. Nou tout deja konnen, nan Amerik Latin nan, Repiblik Dominiken klase an dènye o nivo edikatif, wi, men nimewo 1 nan vòlè. E nan moman m ap pale ansanm avèk ou la grapyay, prezidan Abinader fè konnen, nan moman an la, gen mwens moun k ap vòlè e gen mwens krim nan peyi a. Mantò, mantò! Ebyen san pèdi tan grapyay, Nayib Bukele, ki se prezidan Salvadò la, te pran lapawòl pou l te demanti misye. Sa w di m la a? E bagay sa ap rive lwen, papa. E li fè misye konnen Repiblik Dominikèn gen anpil vòlè konsa, se paske lè yo arete vòlè sa yo, yo pa voye yo nan prizon vre, se nan pansyon yo voye yo. John bay la gras. Men, jan m ap pale la grapyay, èske w like videyo a deja cheri? Ah, m p ap pale ankò. Mwen pale, mwen pale. Bon, m di m p ap pale ankò, w ap fòse m pale non. Mete yon ban m yon piki. Èske w tande koze? Ebyen cheri, rale ti chèz ba w, vin tande. Yo vi esas cárceles de ustedes y pensé que era un mercado, no una prisión. La Victoria parece una plaza comercial. Venden, compran, mandan a matar, cobran peaje, todo bajo un mismo techo. Hasta delivery tienen. Misye di konsa, lè m gade prizon nou an, m plis wè l sanble avèk on mache, li pa sanble avèk prizon. Misye di konsa, pi gwo prizon Repiblik Dominikèn nan ki se La Victoria, li plis sanble ansanm avèk on sant kòmèsyal, paske yo vann anndan an, yo achte e yo voye achte. E sa k pi lèd la, menm gad yo k ap siveye prizonye yo, ou peye yo pou machandiz la antre anndan an ankò. E menm prizonye ki nan prizon an, li gen aksè pou l voye touye yon moun ki deyò a. E yo gen delivery ki pou livre w machandiz. Yo digo, ¿cómo es que a un preso le va mejor que a un ciudadano honesto? Allá adentro tienen más celulares que una tienda de Claro y más poder que un diputado. Misye di konsa, e mwen menm lè m wè sa, m poze tèt mwen kesyon, kòman fè yon prizonye gen plis privilèj ke yon sitwayen onèt? E l di konsa, anndan menm prizon sa, gen plis telefòn ke menm konpayi ki rele Claro a. E menm prizonye sa yo gen plis pouvwa ke yon depite. On avance. Si yo fuera dominicano, en vez de tener miedo a los delincuentes en la calle, tendría miedo a los que están presos. Por eso yo recomiendo algo simple. Si quieren acabar con el crimen, primero que la cárcel sea cárcel, no hotel todo incluido con menú criminal. Porque si no, ustedes no tienen una prisión, tienen un call center del crimen. Li di konsa, si m te yon Dominiken, m t ap plis pè moun ki nan prizon yo ke delenkan ki nan lari yo. E mwen menm tou m rekòmande nou, si nou vle fini ansanm avèk kriminèl nan peyi nou, fòk nou mete plis aksan sou prizon an. Donk, prizon an dwe rete prizon. Se pa yon otèl kote moun jwenn tout sa w bezwen. Sinon, nou p ap janm gen prizon, n ap jis gen yon call center de kriminèl. Lè Abinader tande diskou sa grapyay, li tèlman wont, ebyen li reponn misye wi. Ah, vin tande cheri. Respeto tu modelo, pero es fácil hablar con una cárcel de máxima seguridad estilo Estados Unidos. En Dominicana no tenemos esa ventaja, lo nuestro son cárceles de máxima creatividad. Misye di Bukele konsa, m vrèman respekte modèl moun ke w ye a. Men, pou ou menm, li fasil pou pale de yon prizon de haute sécurité ki gen stil Etazini. Men, an Repiblik Dominikèn, nou pa gen klas de prizon sa yo. E nou menm stil prizon ke nou gen Repiblik Dominikèn yo, ce sont des prisons ki gen yon maksimal kreyativite. Donk, prizonye yo, nou kreye bagay pou yo anndan. La Victoria fue hecha para 2100 personas y hoy tiene casi 5000. En total, el sistema está sobrepasado en más de un 157%. Misye di konsa, La Victoria ke w ap gade a la, s on prizon ki te konstwi pou te pran 2100 moun. E jounen jodi a la, li prèske gen 5000 moun. E nan moman an la, sistèm nan tèlman ap byen travay, to a moute a 157%. Aquí no se trata de resort, se trata de sobrevivir en masa y eso no es fracaso, es el retrato de un sistema que pide reforma urgente. Misye di konsa, kòm m tande w ap pale w ap di Repiblik Dominikèn prizon yo se rizòt yo ye, ebyen, m ap fè w konn sa, isi a la se pa kesyon de rizòt, s on kesyon de viv an mas. E sa tou, se pa yon echèk li ye pou mwen. Donk, se pòtrè yon sistèm ki bezwen yon refòm ijan. Dyèl la tèlman rèd antre 2 prezidan sa yo, grapyay! Men koze, ki bagay? E nou konnen m la pou nou, m ap pote l pou nou. E si w pa t gentan like videyo a cheri, pa bliye l non.